Hello guys, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se ti zanmi nou Adeline. Jodi a l tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se jis yon prank mwen vin fè sou Wildine Paul. Zanmi m li envite m lakay li, m vin la, l sòti. Li poko vini guys. E prepare pou nou renmen ti videyo a, pou nou pataje l, pou nou like li. Epi zanmi nou ap vin ak plis bagay pou nou. Dakò guys? Tracy eke, li te rele m li di m li prèske vini. Lè l vin la m ap pran pòz m ap fè mizik guys. Rete branche. Li vini guys, li vini. Kenneth! Oi! Sista! Kòman w ye? Mwen anfòm. Dat m la pa janm vin la. Pitit o, m te pran reta. Sa k pase? M pran pakèt tan la wi. Se vre? Wi. Wi, m vini cheri, vini chita. Kòman w ye? Kòman ti Victor ye menm? Ah, tout bagay anfòm, gras a Dye. Sa k gen la menm? E vou? Anfòm cheri. Trè byen. Oh, m kontan wè w, sa fè kèlke jou wi nou pa wè. Anpil tan wi, anpil tan. M kontan wè w cheri. Ou konnen m te di w m te gen m te pase kote w, m gon bagay ki t ap trakase m pou m di w. M potko jwenn opòtinite, ou konnen travay yo pa bay opòtinite. Di m non, sè m, rakonte m non. Ou konnen m gen anpil tan la? Men w anfòm, w ap alèz? Wi, m ap alèz wi. Di m, rakonte m. Ou konnen m gen lontan depi nou byen, nou alèz, bagay sa yo, epi m konnen w zanmi rete w zanmi, men gen de erè w komèt, e se sèl Bondye ki ka mete w deyò nan yo. M gon bagay di k pase m. M pa t vle di w sa. Di m non, sa l ye menm, sa l ye menm, di m. Pase sa fè on pakèt tan. Tout efò m fè m pa ka reyalize sa, dja m oblije vin anfas ou paske se zanmi mwen ye. Bon. Ou mèt rakonte m pa gen pwoblèm. Bon nou zanmi lontan, pou dat nou zanmi. M pa panse ni kèlkeswa sa w di m nan, m pral fache pou sa. M ap prè. M pa konn, m poko konn kisa l ye, kèlkeswa sa l ye a m prè e pou m tande w epi pou n jwenn yon solisyon a sa. Mwen ansent. Ou ansent? Wi. Bon. Pou kiyès ou ansent? Bon mari w Ayiti, kounye a ou di m ou ansent. Se yon grav erè l ye, se jis pou mari m. Kisa? Pou ki moun ou ansent? Pou mari w la. M sezi. Pa bezwen sezi sa. Adeline, pou dat nou byen, pou dat nou zanmi, e sa ou gen kè pou fè m? Pou dat nou ansanm, n ap pataje tout bagay ansanm. Bon zanmi m ou ye. Bon zanmi m ou ye. Machè ou te ka ban m pwazon tou. Ou te ka ban m pwazon, ou te ka touye m tou. Oh! M pa t panse sa pou ou. M pral mete w deyò lakay mwen an. Ban m pran telefòn mwen pou m rele mari m. M pral mete w deyò. M pral, ou mèt kòmanse kanpe wi. Ou mèt kòmanse kanpe. Ban m al. Ki, kòman pou m pa fè sa? Kòman pou m pa fè sa? Sista, pa fè sa, sista! Gad kamera, sista, se jis yon prank, se pa vre! Non! Se pa vre, sista, sista! Kòman prank lan? Mini, mini, gade! Kòman prank lan? Se pa vre, sista, se jis yon prank, yon prank cheri, yon prank. Sa w fè m la, sa w, non, piga w janm, non. Yon prank cheri, ti Madeline, di ti Madeline cheri. Non, non, piga w jwe a. Ti Madeline cheri, ti Madeline li ye, ti Madeline.